Kòmè! Te jwe kont devan si kaba, se pa vre? Kòman? Gade kòman ton Kajou touye mennaj pitit gason l lan. Ou menm ki tonbe sou videyo sa, pa bliye fè sa, like li, pataje l epi abòne avèk platfòm nan. E pa bliye pase abòne avèk nou sou YouTube, w ap jwenn anpil bèl videyo. An nou antre nan videyo a. Wow, baby, sa k fè w cute konsa? Ou menm wi cheri. M pa kache di w, m pral fè w pi bèl. Konprann sa m di w non? E se kè m ou ye. E malè pou yon lòt nèg ki ta wè nan ou cheri. Pou ou m pa kache di w m ap fè krim. M ap kite w fè krim nan li. Se avè w sèlman m pral atache baby. Konprann sa m di w non? Wow. Si m ta pèdi yon fanm tankou w, m pa kache di w m ap tou pèdi tout bouch mwen tou. Ou p ap pèdi. Wow, baby, ou konnen jodi a fòk mwen mennen w kay papa m? Vrèman bebe, m ap kontan anpil wi. Paske papa m toujou ap di m depi m renmen, fò m fè l wè mennaj mwen. Ok. Ou konprann? Jodi a, sanzatann, san ke m pa di l sa, m ap parèt. Ou konprann sa m di w la? Ann ale baby. Mwen ton Kajou ya bouke wi. Chè, nonm nan soti depi maten la. M pa wè ki bò ti nonm nan foure kò l menm. Ki bò ti nonm nan? Ou pou tande, se dèyè fanm l ale la. Pase ti nonm sa, si m pa pran misye bonè, misye ka ban m pwoblèm. Wi, misye ka ban m pwoblèm. Oh, papa. Oh, pitit gason m. Bonswa. Bonswa, kòmè, kòman kò a ye? Pa pi mal. Oh, ah bon. E, papa. Pitit mwen. Ou konnen m te di w mwen renmen jodi an, se te yon reyèl plezi pou m prezante w mennaj mwen. Mennaj ou? Epi se papa m. Sa. Wi. Sa, kisa sa ka itil ou la? Sèl la pou menm, gaz la pou menm, tout bagay nèt a pou menm. Ah papa, ou konnen fòk nou travay, ou konprann sa m di w bagay yo ye. Nou pa ka rete konsa, ou konprann sa m di w non papa. Enben, kòm ou te gentan antre anndan lakou a avè l, se ou menm ki te kenbe men l pou l antre, ou ka di l sot. Poukisa papa? Non, m pa vle. Bon mennaj mwen. M pa vle sa. Ah bebe, mesye sa k papa w? Wi. Se mwen ton Kajou ya bouke a. Se li sa. Gad yon mesye, pantalon l tou chire, gad bòt nan pye l. Menm benyen w genlè w pa renmen benyen. Ou pa pale l kiyès ki ton Kajou ya bouke a? Ou pa di l sa? Papa, papa, ou konnen kòman bagay ye papa. Papa. Wi. Papa, ou konnen kòman bagay yo ye papa. Men w pa pale l kiyès ki ton Kajou ya bouke a? Men, si m pa t pale l de ou papa, m pa t ap janm mennen l la. Sa vle di ou vle. Papa, ou konnen jis fòk mwen te mennen l kote w lan. E m pale l de ou tou. Si m pa t pale l de ou, m pa t ap janm mennen l la, papa. Konn kòman bagay yo, papa. Relax. M pa resevwa l. Poukisa, papa? Bon mennaj mwen. Ah, Top Chiko, e mesye sa k papa w? Wi, li menm. E li menm menm. Ou genlè pa janm di l fò l benyen. Mesye a sal wi. Epi l ap mete m deyò anndan lakou l la. Ok, sa vle di se viv ou fin viv, Papa, papa, se lanmò k nan je w. E lanmò k nan je? Yo pa janm di w kiyès ki ton Kajou ya bouke a. Ou poko tande sa menm? Top Chiko, mwen fè l soti. Cheri, cheri, bon m di w, konprann mwen. Konnen depi moun nan kòmanse antre nan granmoun, ou konn kòman l ye. Men fò pale avè l tou bebe. Ah, bebe. Li pa ka pouse m anndan lakou la. Antre nan granmoun, pa gen pwoblèm. Ou mèt ale. Kòmanse antre nan granmoun. E pa sal ou di m sal? Konprann sa m di w non. E pa sa w di, m pa konn benyen, se pa pwoblèm. M sal. Nan kase mayi a, n ap rele bougon an kòmè. Oh, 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 gade nèg la vin derespekte m jous anndan lakou m nan. Top Chiko fè tout bagay sa. Ah, Top Chiko. E konsa papa w te ye menm? Men cheri. Pou l ap pouse do m anndan lakou l la. Men ou konnen depi moun nan kòmanse antre nan yon laj baby, se yon granmoun li ye, li ka di nenpòt sa l vle. Konprann mwen baby. Apati de jodi a, pa mennen m anndan lakou sa ankò epi relasyon sa p ap ka kontinye. Men cheri poukisa? Baby! Oh oh! Cheri, gad mawon. Kounya ki bò w ap bay la? E vre, epi soti m ap soti la wi. Ebyen, ann fon ti pale la. Sa k pase menm? Se pitit. Oh, pitit! Top Chiko mennen m kay papa l. Kisa? M pral fiyanse? Fiyanse? M al lakay mesye sa, e pa de dega l pa manke m non. Kisa? Se menm chèchè tou, m met pou li. Papa l wi. Tou sal, m mande Top Chiko si l ap fè m benyen. Oh oh! Mwen l ap mande si m konsa men w pa sonje? E pa ti granmoun m wè, ti granmoun bab blanch la wi. Wi. Woy! Tou kareman, li pouse. Rezon sa mennen w lwen pitit. Ti granmoun sa lè w wè l. Tankou m pa konn ti granmoun sa wi, jan l ye. Papa. Tout moun nan katye a prèske konn ti granmoun sa. Se sa. Èske, wè, depi w ta di yon moun sa, wè moun ki zanmi w, ou mèt t al poze yon lòt moun kesyon, y ap di w ki ravaj granmoun sa fè nan zòn nan. Ki ravaj li ka fè? Timoun pa ka derespekte l non. Ah, ok. Bon, se avè l pou w ta pale si w pral fiyanse. Se paran mesye a t ta pou ba w èd, kounye a se li menm w ap derespekte. Ah, moun sa gen anyen, ki èd li ta pral ban m la? M pa konseye w. Mesye a tou blanch, ki èd li ta pral ban m la? Pito al pale avè l, mande l padon. Mwen menm nan, mande l padon? Wi. Bon, konnen m frekan anpil epi w panse m pral mande mesye sa padon? Oh, oh, konn sa w pa ka fè a la? Li mete m deyò wi, pouse do m wi. Bon, deja anba pitit. Wè, sèl sa m ka di w, ou pa konn si m pa gen, ou pa konn kisa k ka fèt pou nou la. Bondye fè, li pa ka fè m anyen, li pa ka fè m anyen. Kòm sòti m ta pral sòti, ou te vin kote m, ba w konsèy, ebyen ok, n ap wè. Dakò, reflechi sou sa m di w la. Dakò cheri. Mwen tou ka jwe a bouke, wi! Lè timoun respekte granmoun, sa konn bon, wi. Malgre ou pran pitit mwen, m fè w ti pale avè w, ou twouve w pi fasil pase m. Enben, kounye a, ou nan lye verite a la, kounye a mwen menm m ap fè manti. Chòma! Kounye a m ap konnen mwen avè w sa k pi frekan. Kòmè! De je kontre manti kaba, se pa vre? Chòma! Avè w m ap pale kòmè, desann. Desann pitit fi m nan. Ay! Ou konn kisa k mete w la wi? Pa bezwen di anyen non. Pase, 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 pase. Mache, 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 kòmè. Ou wè lè timoun pa respekte granmoun. Ou konnen poukisa m tou la? Ou pa konn poukisa? Kijan w fè pa konn poukisa? Ou bliye lè ti nonm nan te al lakay la avè w la? Ebyen se ou ki te pale lèd avè m wi ki fè m te pale avè w konsa. Ebyen se timoun ou ye, m gen dwa pale lèd avè w. Se granmoun m ye. Ou pa t dwe reponn mwen. Ebyen men ni wi, ou wè kote sa mete w. Mache, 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 mache. Timoun dwe respekte granmoun. Wi! Mache. Kounya, e dènye moun ou wè kòmè. Wi, se mwen yo rele Toupatou a bouke. Rele mwen pase. Moun, wè li, wè kote w ye kounya. Enben, si w te gentan fè l, li t ap pi bon. Wè, wè, blofè ou wè k fou a, se mwen k fè l fou. Ti madanm ankò di Adlèn, se mwen k fè l fou. Se mwen yo rele ton kajou a wi. Kounye a w pa fè sa ankò pitit fi m nan. M pa ka fè anyen.